Ayiti se tè zansèt nou. Se pa yon tè nou jwenn pa aza, men yon peyi ki fèt ak san, kouraj ak lanmou. Lè nou di Ayiti se pa nou, sa vle di nou gen responsabilite pou n pran swen li. Se pa goumen pou sa nou ka pran, men pou sa nou ka bay. Ayiti se pa yon bout tè sèlman. Se kilti, istwa, lang, mizik, dans ak tout valè ki fè nou sa nou ye. Chak fwa n respekte youn lòt, chak fwa n mete tèt ansanm, chak fwa n chwazi fè sa ki byen, nou montre Ayiti se pa nou vre. Men, se pa lè nou brile, kraze, jete fatra, neglije edikasyon, oswa souzestime sa nou gen kòm pèp ke n ap montre lanmou pou peyi a. Non, Ayiti bezwen chak pitit li, sòti nan ti bouk jiska gran vil, kanpe pou di, wi, Ayiti se pa nou, n ap pran swen li. Ann sonje, si nou pa pran swen Ayiti, kiyès ki va fè li pou nou?